Hi guys, byenveni sou chanèl mwen. Welcome back to my channel. So if you guys new to this channel, please don't forget to subscribe. Pa bliye pou nou abòne ak chanèl sa. Se chanèl k ap pote bon ti manje ayisyen pou nou, bon ti resèt lakay, ok? So today guys, I'm going to do a chicken feet sauce. So se yon ti sòs pye poul ragou nou pral fè. So we're gonna make a Haitian ragu with chicken feet. Okay guys? If you used to eat that with plantain or something else, just let me know, okay guys? And if you like the video, don't forget to subscribe. Pa bliye pou ou ban m yon like si w renmen videyo a, si w renmen sa m ap fè. So, poukisa mwen netwaye pye poul la e mwen pa etire venn yo, paske mwen sèlman etire zong nan, epi mwen koupe ti mitan plat pye a kote poul yo konn renmen mache ki konn lèd yo. Se konsa mwen fè l, epi mwen fann ni. W ap wè jan m fann ni an, mwen fann ni pou l ka pran yon ti sèl. So, this is how I clean the chicken feet. So like you guys see on the video, I didn't use the parsley and the hot pepper today. Mwen pa itilize piman ak pèsi jodi an, paske chicken feet don't need all those stuff. They don't smell that bad. It's easy to cook. So after I rinse it with cold water and hot water, I start adding my seasoning. Apre mwen te fin lave l avèk yon ti dlo cho, epi yon ti dlo frèt, epi yon ti dlo cho, kounye a mwen kòmanse mete tout bagay yo ladan, epi pou m al fè ti sòs ragou a, timoun. Ok, fanmi m yo? So se konsa sa te pase, epi m rache yon ti zonyon. Se yon bagay ki t ap fèt byen rapid, paske se te fèt pitit mwen, epi mwen di, mwen pral fè yon ti ragou pou nou manje yon ti bannann, epi mwen fè yon ti vyann. Se konsa mwen te fè l pou m te ka enjoy li avè l, paske m pa t ap fè yon fèt, epi m te gen yon ti gato. So, sa k pase ki fè m pa montre nou gato a, li nan yon lòt telefòn, videyo a nan yon lòt telefòn, epi li difisil pou m ajoute l ladan l paske m pa gen espas, sa vin fè mwen tou pa ka ajoute l pou m montre nou rès bagay yo nan lòt telefòn nan ye a, telefòn sa te dichaj, m tou poste l konsa. Ok, guys? So, se konsa sa te pase, n ap wè. If you guys don't see the video where I put the cake, because it was my baby birthday, all those stuff, I make it so we can enjoy it like that. So we can eat it with plantain and some chicken, and then I make a little rice for them. So we sit down outside and eat and enjoy. That was all. And then my baby was really enjoy the birthday party. I don't make it too spicy because I want them to eat it, because we didn't have that much stuff going on, okay guys? So se konsa mwen te fè l. Mwen te ajoute yon ti ketchup pou m ba l yon ti gou dous, yon ti gou sirèt, okay? So always put a little bit ketchup when you do the sauce, okay? This is a recipe from home, because when you add it in there, it give it a tiny bit taste of sweet and it's very good. Okay guys, look at it. Look at that chicken. Hang! So yes, this one, sa se ti pati chicken sa yo mwen te achte pou mwen te fè, wè, nou wè jan m kole l la, se konsa l ye. Se konsa yo vini epi yo koupe yo an de moso pou mwen. Vyann sa se te pou 20 dola mwen achte l. Mwen achte l pou 20 dola epi mwen kòmanse rache l, mwen netwaye li epi pou m al fè yon ti manje avè l pou fèt timoun mwen an. Se te menm jou a mwen fè ti pye poul la. Like I said, guys, in Creole, I just say it. So I make that chicken feet sauce and the chicken you see I'm cleaning the same day because it was my baby birthday, so I decide to do it like this. I buy the chicken for $20. It was a leg and thigh for me to make this special day for my daughter. So it was nice. We enjoyed it. Even we didn't have visitor like that, but it was nice, you know. So, se konsa mwen te netwaye chicken nan, jan nou wè a la, mwen retire tout ti grès yo, tout ti vlen, pou m mete l espesyal pou li, paske m pa t vle l fè gen twòp fat, paske chicken nan gen anpil chicken epi pa gen moun. So, M jis pa ka fè l konsa, but pa gen moun. So, rès la pral nan frijidè, epi m te bezwen pou l pa gen anpil grès, pou l ka pi bon tou. Malgre se pa bouyi m pral bouyi l fri, m ap just bouyi l anba fou a pou mwens tan, pou mwen, se sa k fè m fè l konsa. Yeah. So, mwen etire, fin netwaye tout tay yo, kounye a mwen netwaye leg yo, kounye a mwen pral seasoning ni apre. So, I clean all the thigh and all the leg. So, after that, we're gonna go add all the seasoning to wash our chicken. Okay, guys? This is all the stuff that's come out of the chicken. Se tout vye grès sa yo nou wè a mwen etire ladan. Nou wè valè grès ki soti nan chicken nan. Tèlman chicken leg and thigh sa yo plen grès. E tandiske, nan travay, kote m travay, yo fè li, yo pa etire grès yo, epi nan manje l wi, ou wè sa? Ah! E manje l wi. Mwen m pa konn achte yo, men lè m di nou manje l la, m konnen. Ayisyen gen tout nasyon k manje li, li bon nan bouch yo. Sèl sa m ka manje se sa k pike a, men depi pou sa yo, oubyen si l boukannen, ok. Men jan w wè tout grès venen sa yo epi kras zizye yo kole nan do chicken nan, tout li menm nou kwit li. Li pa nan griyen dan. So that's all the seasoning I add in there, you know. And then I add my Haitian seasoning on it, all the stuff. E yo toujou di se Ayisyen k fè chicken pase mizè. Ayisyen fè chicken yo pase mizè, etire tout gou chicken yo. Nou fè chicken yo pase mizè, but you know, we used to it, that's how we cook 'em. So, yeah. Se konsa nou fè chicken pase mizè. Alright. So, guys, this is it. Now, m mete l anba fou pou l al pran chalè pou l kwit. So, m pa bouyi l anvan, m pa fè anyen. But si w te vle, w te ka bouyi. So, this is what I do for my baby birthday. I was doing a lazy work plus one that's easy for me. So, and then I fry my plantain for the chicken feet. That's it. Love you guys. Bye. Thank you. Mwen renmen nou.